Ban m zen an. Pitit, ou pa tande Taïna antre yon nèg tou sou bòs mak nan kay la? Taïna wi. Wi. Jan m wè Taïna pa ka menm kase ze a. Epi tou sa k pi mal la ankò pitit li di e frè l li ye. Rete! Fanm sa gen kran. Jan bòs mak ap redi di nan Brezil. Jan travay di nan Brezil pou. Pitit, jan w tande. M sezi. Ou fè m sezi. Ou kwè sa w ap di a e bon pawòl? Kòman l pa bon pawòl la? Oh! E verite. Se bagay pou Taïna pa ta janm fè wi. Epi tou je l byen chèch ankò wi. Oh, epi tou mwen m panse se yon sen wi Taïna ye la. Non li sen, jan w wè l ap mache w wè l pa ka kase yon ze a pitit e pa tout li se. Mezanmi, bagay yo grav, bagay yo grav. Konsa. M sezi pou manzè. Ou fè m sezi tou. Bon pou bòs la. Bon pou bòs mak la menm, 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 menm. E bon. Li bay Taïna tout lajan yo nèt wi. Ebyen sa k fè Taïna sa ap jwenn lajan sa pou l ap envesti nan lòt moun nan wi. Tout travay ou wè bòs mak t ap travay la. Se kòb, se touye m nan, se kòb bòs mak li t antre nèg la wi. Manman, manman, manman. Sa w di m la? Taïna ap fini a bòs mak. Rete. Chaje, epi tout kòb li fè la, li chaje tout. Bay Taïna. Bay Taïna. Bon, poko janm konn anyen, on jou l gen dwa al travay, lè l vini l pa jwenn anyen. Ah, ou pa menm bezwen pale menm. Taïna ka bote. Si Taïna gen kè pou l fè sa, Taïna ap bote kite bòs mak nan kay la, l ale a nèg la. Pa paske l pa t renmen l, e nèg Ayiti l la l te renmen. Oh! Li antre nèg la la pitit. Wè Taïna sa son fanm pou moun pè wi Taïna sa ye. Jan w wè l ap mache a, si w wè l. Wè, sensèman baz li gentan fè m pa ka wè l. Mwen, e pa pase m. M pa ka wè l vre non. E pa pase m. Oh! La gon san. Tèt chaje Taïna sa. Wè moun, moun pa fè moun konfyans non. Ou ta pral fè l konfyans. Epi tou mwen m te pran l pou moun wi. Epi tou konn sa n ap fè? Nou p ap tèlman rantre sou manzè ankò tande. Non mwen, m ap bay Taïna distans paske on moun ou pa ka eta sa. Ah, sa vle di pou pèlen mete w jis la. Sa vle di, sa vle di li pa t janm renmen bòs mak. Eben ban m di w yon pawòl. Li gen ide chanje bò e sa k fè l fè sa. Lè sa. Mezanmi hey! Papa! Gen anpil ladan yo e sa k pou rive. Eben, bòs mak la li menm li tèlman sanble yon gwo koyo. Ann ale pitit. Dayou! Ou te la. Bon, bon sòti. An konn leve bonè konsa? Ou konnen fò m leve bonè paske fò m fè manje pou nou. Wi, mwen pa travay lil sa non. Sa k pase? Bonswa, kòman ou ye? Non, pa pi mal non frero. Agè la. Hey. Ou gentan leve granm maten sa? Wi, m gentan leve. Mete anndan mwen. M ap pase avè l. Mete l anndan pou mwen sou. Non, ou mèt kite l la toujou. Pran ti dlo pou mwen, silvouplè. Ou mèt kite l la toujou. Cheri, bon m di w non. Fò sot avèk misye, wi. Fò m montre l makèt la. Al dò ti dlo pou mwen, silvouplè. Dlo? Montre l makèt la epi fè l achte bagay pou l manje. Ou konnen l fèk. Non, m ap mennen. Li fèk vini. Wi. Bon, sa l gen renmen m konsa l vin di m. Oh, men dlo a, men dlo a, men dlo a. Bon, men kite l la toujou. Talè w ap. Cheri, bon di w, m ap sòti, m ap vin. M pa pati jodi a, m pa gade. M ap vin bebe. Bòn jounen. Men lè sòti a, gen kòb anndan. Men nan makèt la, sa chè. Bon frè, abi, tande la. Pa gen pwoblèm non. Yes. Ey, m pa konprann. An sou mwen la, ou gen. Sa e afè sanwont w ap regle. Kòman afè sanwont lan? Wè fout konnen. Fout banm tout pou m pale. An kounya pou m la Daïna pou gen kè w ap fout fè romans avè nèg la sou mwen. Anben kòman pou m pa t fè romans avè l sou li? Ou pa t konn kisa l te ye? Kòman m pa t Ou pa t konn kisa l te ye pou mwen? Ou konn ki valè lajan nèg sa w vale? M pa fout E nèg sa ki t ap fè w byen Ayiti? Menm si sa, menm si sa. E lajan l ki mete w la wi. Oh, devan je m, espre m fè m. Poze w tande pou viv la. Poze w tande al tande pou nou jere sa nou gen pou nou jere tande. M di w poze w pou nou jere sa nou gen pou nou jere la. Si se kay la n ap kite pou nou kite kay la, pou nou kite mesye a nan kay li. An kounya mwen menm toutan m la, l pa fè anyen. Sa sa fè sanwont w ap regle la. Mwen m pa t di l depanse kòb pou mwen sot Ayiti. Sanwont ki nan je lè m t ap voye lajan yo ba w pou sa w te byen kontan. Epi sitou, yè swa. Jan w te bezwen soti anba sa. Bon kote al se swa. Anben kòman l te ye? Kisa w te vle m fè? M pa fout m bay sa mwen. Kòman te, kisa w te vle m fè? M pa ladan l. M pa. Anben ou te bezwen vin kouche sou kabann nan tou? Enben, enben. Oh! Aswè a nan chanm nan m ap kouche. Kite bagay sa. Kòman m kite? Kite bagay sa. Epi kòmanse vale bagay sa yo w ap pale a la. M pa bay sa Daïna. M pa ladan l. Si w wè sa, si w wè sa, m pa ladan l. Ou wè de ou pa ka kite avè nèg sa la, mwen m pa nan bagay sa. M wè w wi, m wè w, ou te bezwen antre la, e lè w te bezwen, e lè w te bezwen antre. Enben kòman, kòman? Anben ale m wè w non. Sou mwen la Daïna. Ale m wè w non. Ou t ap dakò l ou menm? Ale m wè w. Ou t ap dakò l? Menm si m Ale m wè w. Pou m montre w kiyès mwen ye mwen menm. M p ap dakò l. Epi sa ki dwòl la, bòt nèg la tou santi l ap pran, pran, voye l al met bòt la. Lè lajan yo, anben bòt santi sa yo ki travay ki voye lajan ba ou pou mete w bò isi. Mwen menm, m pa nan bagay sa. Ou te konn plan yo byen. Kounye a m pa konn sa k ap pase w la. Men se kè m te mare, Daïna. Se kè m te mare. Men m pa t janm konn si te sou mwen la kounye a w ap fè womans avè nèg la, Daïna. Enben oke. Ou konn kòman bagay yo te ye. Ou konnen plan nou, kisa plan nou ye. Ou konnen se pou nou soti kite la. M pa t vle kite w anba pou tout sa k ap pase anba yo paske m pa t vle pèdi w. M te oblije mete m ansanm avèk li pou m te ka rantre w. Men ou konnen kòman bagay yo ye. Fò w pran pasyans cheri. Pasyans, ou konnen bagay yo ap chanje. Ey, sa!